beni nou. Mwen salye nou e mwen salye Sentespri nan lavi nou tou. Jodi a, mwen vin pale nou pou nou kapab chanje lavi nou. Ou menm ki te nan pozisyon lavi w pa t pou Kris la, nou vle pou kapab chanje lavi w jodi a. Paske Labib fè n konnen nou dwe soumèt devan Kris la. Bondye beni nou. Li di nou chanje lavi nou. Lè w gade nan 1 Pyè 4, li di nou chanje lavi nou. Vèsè premye a di, Se pou sa, se poutèt sa menm, jan Kris la soufri nan kò l li, nou menm tou pou nou pare pou n soufri menm jan an tou. Paske, lè yon moun soufri nan kò li, li pa gen anyen pou l wè avèk peche ankò. Bondye beni nou. Lè yon moun ap soufri nan kò l pou Kris la, li pa gen anyen pou l wè avèk peche ankò. Mwen menm avèk ou, nou dwe lèse Bondye dirije lavi nou. Nou dwe remèt lavi nou tout antye pou nou kapab bay Jezi Kris Senyè nou an. Paske Jezi Kris, li soufri nan kò l, kounye a l ap viv avèk Papa l. Mwen menm avèk ou, ann reflechi pou nou wè èske nou pa dwe remèt kò nou, tout kò nou, lespri nou, nanm nou bay Bondye. Jezi Kris li menm li asepte pou l mouri pou nou. E Jezi Kris aprann nou, li di l ale, l al prepare yon plas pou mwen menm avèk ou. E lè l retounen, l ap vin chèche nou. Reflechi byen mwen menm avèk ou jodi a, èske nou remèt lavi nou bay Senyè a? Vèsè 2 a di nou konsa, Se pou li viv ti rès tan li gen an pou l viv sou latè a dapre egzijans volonte Bondye. Reflechi byen, mwen menm avèk ou, èske nou ap viv dapre egzijans Lespri Bondye? Paske l di nou, rès tan sa nou genyen an, nou dwe kite l pou l kapab viv volonte Bondye. Mwen menm avèk ou, ann pran desizyon pou n kont Satan, pou nou kapab viv pou Jezi Kris de Nazarèt. Vèsè 3 di nou, Paske, nan tan lontan, nou te genyen kont tan nou pou nou te fè tout sa moun pa konnen Bondye yo ye ap fè. Lè sa a, nou t ap viv nan libètinay, nan libètinay, nan lavi, nan bwè tafya, nan debòch, nan debòch, nan sèvi zidòl, bagay lalwa a defann moun fè. Bondye beni w. Èske mwen menm avèk ou jodi a, nou ka kite Lespri nou dirije nou pou nou kapab fè sa n vle? Non. Labib òdone nou, li pale nou, nou dwe kite Sentespri dirije lavi nou. Yon moun Sentespri dirije lavi l, li p ap nan debòch. Yon moun Sentespri ap dirije lavi l, li p ap gen de madanm. Yon moun Bondye ap dirije lavi l, moun sa p ap gen de mari. E yon moun Sentespri ap dirije lavi l, li p ap gen de mennaj. E yon moun Sentespri ap dirije lavi l, li p ap bay manti, paske Sentespri ap dirije l. Kote l ye nan travay la, y ap konfye l. Kote l ye nan legliz la, y ap fè l konfyans, paske Sentespri ap dirije l. Vèsè 4 la di nou, kounye a, moun sa yo twouve sa dwòl dèske nou pa fè bak ak yo ankò. Nan tout, nan tout, nan tout, èske sa yo se poutèt sa y ap pale nou mal? Bondye beni w. Jodi a mwen menm avèk ou, menm ke y ap pale nou mal pou lapawòl Bondye a, sa pa fè anyen. Paske se yon benediksyon l va ye pou nou. Paske pou non Kris la nou pote a, yo kapab maltrete nou. Yo kapab itilize nou kòm sa nou pa ta ye. Men Labib di nou, benediksyon pou yon moun y ap meprize pou non m, pou non pa l nou pote a. Paske nou pote non Kris la, n ap swiv Kris la. Mwen menm avèk ou, nou dwe kapab, kòm m te ka di w sa, ilimite Kris la. Nou pa kapab ap gade sa yon lòt moun ap fè, men nou dwe ap swiv ki chemen Kris la te pase, ki jan l te fè pou l te rive nan syèl bò kot Papa l. Paske li di l ale, l al pare yon plas pou mwen menm avèk ou, e l ap retounen vin chèche nou. Vèsè 5 la di konsa, Men, yo gen pou yo rann kont bay Bondye ki deja pare pou jije moun ki vivan ni moun ki mouri yo. Bondye beni w. Menm ke y ap meprize w, pa enkyete w. Pa bay tèt ou pwoblèm dèske w ap fè sa ki byen. Senpleman se kontinye fè sa ki byen. Kontinye travay Kris la te met devan w pou w fè a. Se poutèt sa, yo gen pou yo rann kont bay Bondye. Bondye beni w. Lè yo pale w mal pou laverite a, lè yo kritike w pou laverite a, rete fèm nan Bondye. Chache gen plis konfyans toujou. Asire pye w plis pou w pa tonbe. Menm jan lè w ap mache lè tè glise, w ap asire pye w pou w pa tonbe, asire pye w plis pou w rete nan Kris. Mande Bondye pou l kenbe w, paske yo gen pou yo rann kont bay Bondye. Vèsè 6 la di, Se pou sa menm yo te anonse bon nouvèl la bay moun ki mouri yo. Konsa, si lè yo te sou latè a, yo te tonbe anba jijman Bondye, tankou tout moun kounye a, yo ka viv nan pouvwa Lespri Bondye, jan Bondye vle l la. Bondye beni w. Nan dènye jou a, ou mèt tande ni moun ki t ap ki te zotobre, ki t ap goumen, ki t ap bataj, yo gen egzijans pou yo viv selon Lespri Bondye. Bondye beni w. Pandan mwen menm avèk ou nou sou tè a, Bondye kite nou fè sa n vle, sa n pito. Men konnen byen, o dènye jou nou gen pou n peye sa. Mwen menm avèk ou, ann reflechi ki kote nou pral pase letènite nou. O dènye jou, sinon pandan Kris retounen, ki kote Kris prale avèk nou? Mwen menm avèk ou, nou dwe aranje zafè nou. Ann aranje zafè nou, prepare nou, menm jan lè w konnen ou pral nan yon vwayaj, ou prale nan misyon, ou gen pou prepare tout afè w. M ka di w frè m sè m, Jezi Kris pa lwen pou l retounen ankò. Pa kite Jezi Kris mande w kont pou sa ou fè ki mal yo. Kite lè w rive devan, devan Mèt la, devan twòn Mèt la, pou se Kris k ap pale pou ou. Paske nan Matye 32 a, nan Matye 10, 32 a, li di n sa. Jezi Kris se temwen nou li ye. E li konn sa ou fè sou tè a. Li konn tout sa ou fè. Reflechi byen pou Bondye di w, ata cheve nan tèt ou konte, ou pote l ou pa konn konbyen ou genyen. Reflechi byen pou wè si Bondye nou an pa gran. M ka di w, kite Bondye dirije lavi w. Kite Sentespri dirije lavi w. Kite Sentespri aji nan ou pou w kapab gen yon lavi ki pap janm fini. Paske egzijans kò a, sa li bay lanmò. Egzijans lespri a, li bay lavi ki pap janm fini. Mwen menm avèk ou, ann lite, ann fè tout dèzefò pou nou kapab jwenn lavi ki pap janm fini. M ka di w, si w met konfyans ou nan Bondye, ou kenbe chemen w dwat, pou w kapab pase nan chemen ki jis la, dapre Matye 7, 13 la. Pase yon chemen laj, yon chemen jis. Ou konnen jis la, se sèl moun ki mete konfyans yo nan Bondye k ap pase ladan l. Men sa ki laj la, ni moun k ap bwè kleren, ni sa ki gen 50 madanm, ni sa ki gen 50 mari, tout ap pase ladan. Se yon chemen ki trè fasil, sa ki laj la. Men sa ki jis la, li pa fasil. Paske anpil moun a eseye pou y antre ladan l, yo pa kapab. M vle di w, kenbe fèm, ou menm ki gen Bondye deja. Ou menm ki poko gen Jezi deja, chache genyen l, paske tan deja fini devan w. Sa m pral di w, vle pa vle, Jezi Kris ap retounen. Kenbe fèm, ou menm ki kretyen deja. Ou poko gen Bondye, antre lakay Bondye. Ke Bondye beni w, ke l kontinye beni w, e n ap tounen vin wè ankò.